Lanmè nou yo rich ak pwason. Anplis, se fason pi fasil pou moun k ap viv bò lanmè yo fè ti kòb. Nan lide pou amelyore kondisyon pechè yo nan Marigo, INAPMA ba yo ekipman pou pèmèt yo peche plis pwason, epi tou li ba yo yon espas pou pèmèt yo konsève yo plis tan. Se yon plezi pou nou nan depatman Sidès la pou nou vin gade kokenn travay òganizasyon sa a gentan reyalize. N ap remèsye Fondasyon Digicel pou gwo kout men sa ke li te fè pechè Marigo jwenn atravè de INAPMA. Se fas avèk pwoblèm ke pechè yo t ap andire pandan plizyè ane, nou menm nou te oblije ekri yon pwojè avèk Fondasyon Digicel kote nou achte frizè, nou enstale yon sistèm solè pou yo kapab konsève pwason yo, epi nou achte motè ki pèmèt pechè yo ale pi lwen pou y al peche plis pwason. Se yon reyèl plezi pou mwen, men motè sa li rann nou ale peche pi lwen, paske lontan se te avèk zavyon nou te konn ale. Epi frizè a tou li rann nou konsève pwason yo nou vann avèk moun nan komin nan ankò. Epi m di w mèsi Digicel, Fondasyon Digicel pou sipò li ba nou. Yon lòt fwa ankò, nou trè kontan de travay tout òganizasyon sa yo ap reyalize gras a Konbit pou Chanjman. Travay la p ap kanpe, wout la long, men ansanm n ap rive. Mèsi Fondasyon Digicel!